Hello, hello, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Nou debake, nou vin avèk yon live epi nou vin avèk yon bèl nouvèl pou nou, yon bon nouvèl pou tout moun k ap viv Etazini, ou menm ki ta renmen gen yon bon lisans CDL nan men w pou kondi tchòk, pou fè anpil lajan. Se kontakte Louko, se kontakte Louko nan nimewo sa a. Kontakte Louko, nou p ap regrèt mezanmi. Ou menm ki Etazini, k ap viv Etazini nan kèlkeswa eta ou ye a, kèlkeswa eta ou ye a, kontakte Louko nan 561 785 42 76 depi ou bezwen fè yon bon lisans CDL pou kondi tchòk nan Etazini li pa gen lòt moun, se Louko li ye, rele l nan kèlkeswa eta ou ye a l ap fè w jwenn bon lisans. N ap di tout moun bonswa, bonswa kòman nou ye, pataje live la nou fèk parèt la nan anpil chalè, anpil plezi pou nou. Bizou, bizou anpil love pou nou, kite pou nou salye kèk moun aprè sa nou pral kòmanse avèk show a la mezanmi pataje l nan tout gwoup nèt. Bonswa bonswa mezanmi kòman nou ye kòman nou ye èske nou anfòm kite moun yo moute moun yo poko moute nap tann nou moute epi nou konnen depi lè nou debake nan live nou an ou konnen deja se pataje kite like kòmante epi moun ki pako abone abone paj la sa se vrèman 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 enpòtan pou nou. Epi map di nou mèsi mèsi anpil pou tout love nou ban nou. Epi nou menm, menm bagay Valery fin di la, nou menm ki Etazini, ki bezwen lisans Lisans CDL. M tap di CDL nan espanyòl monchè. Non, fò di l an anglè. Lisans CDL pou yo kondi tchòk. M pa pale anglè. Ok, pou yo kondi tchòk. Kontakte Louko, kontakte Louko nan nimewo. M ap di non. 561. Ah, m t ap di nan kreyòl, monchè. Ah, eben kreyòl, di l non. Men kite m di, kote m pèdi nimewo. Ou pa gen nimewo nan tèt ou, w ap chache. Ah, monchè. Wi, m pa gen nan tèt mwen. Oh, oh. Ah, m t ap di nimewo nan kreyòl, misye ap mete bouch li ladan l. Kontakte Louko nan nimewo 561 785 42 76. Bon, nou wè kòman m konn di nimewo nan kreyòl tou? Haa. Talè, m pral gade komantè nou. M pral gade komantè nou kounya la. Nou pataje, pataje, kite like nan live, kite like nan live. Epi kòmante. Mezanmi, pa bliye m di nou sa. Ou menm ki nan 50 eta, ou 50 m pa konn konbyen, nan nenpòt kote o Etazini ou bezwen fè yon lisans CDL pou kondi truck pou fè anpil lajan, pa gen lòt moun k ap ba ou l se Louko. Rele nan nimewo sa a wè ki nan tèt live la. W ap gade nan tit live la w ap wè nimewo Louko. Ok? W ap wè nimewo Louko. Rele Louko nan kèlkeswa kote w ye nan Etazini an. Rele Louko l ap ba w yon bon lisans CDL trè rapid, lisans pou kondi truck, pou fè anpil lajan. Ey, nou konnen mesye yo. Nou konnen medam yo, medam yo kondi truck tou wi. Nou konnen medam yo toujou ap chèche nèg k ap kondi truck. Eben, si ou menm ou pako aprann kondi truck, degaje w, tcheke Louko, kontakte Louko, l ap fè lisans ou ba w pou fè anpil lajan brother. M pral chèche nèg pou kondi truck. E mwen menm ki pral aprann kondi truck, monchè, pou m fè kòb pou mwen. Ebyen. Oh, oh. Ou pa, Mwen menm ki pral aprann kondi a pa enpòtan pou nou, so degaje w, rele Louko nan 561 785 42 76. Rele Louko, l ap ba w lisans lan rapid rapid, san pwoblèm, a yon ti kras kòb. Depi w rele l di l se Vali Big voye w, rapid l ap ba w bon sèvis a yon ti kras kòb. Louko, n ale, n ap salye Guillaume Franklin. Ey, nou salye w zanmi m. Nou salye tout fanatik k ap moute yo, nou salye tout moun k ap moute yo. Mezanmi, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Nou renmen nou tout tou, nou renmen nou tout fanatik yo, nou renmen nou tout, anpil love pou nou, anpil love. Nou renmen nou tout. Pataje live la pou nou, mwen live la pako moute, pataje. Pataje, m ap tann nou. Paske gen anpil bagay nou vin pale avèk nou jodi a la. Nou vin pale anpil bagay avèk nou. Pataje, pataje l. Mèsi, mèsi Paul. Mèsi Paul. Paul Meou. Paul Meou. Paul Meou, mèsi cheri pou 500 etwal. Voye 500 etwal. Mèsi anpil, bizou pou ou. Paul Meou, mèsi paske w ap sipòte travay la ki voye 500 etwal. Lè w voye etwal ou sipòte nou, ou di nou fè plis travay, ou ankouraje nou plis pou nou fè plis videyo. Malgre nou jwenn anpil moun kritike nou nan videyo nou yo, men sa pa ban nou pwoblèm paske Kritik pa gade m non. Nan nenpòt sa w ap fè, depi pa gen kritik, sè ke bagay la pa bon. Depi w ap fè yon bagay ou wè l pa gen kritik, li pa bon. Tout moun ki anba live la, tande sa m di a byen. Valery ka kondwi truck byen wi. Oh! Se mwen ki pral kondwi truck. Lisans mwen gentan fèt. Louko gentan fè lisans mwen. Truck. Lisans mwen gentan fèt deja. Louko gentan fè lisans mwen deja mwen menm. E lisans Blue Dot pako fèt pou l kondi truck. Lisans mwen fèt deja. Ou konprann sa m di nou an? Louko fè lisans mwen lontan pou mwen. Lontan, lontan pou m. Oh! Nou pako wè m sou truck paske m pako vle kite nou wè m sou truck, ok? Wi, chofè truck mwen ye, wi, chofè truck mwen ye, m travay wi, oh. Ok, nou wè m fè on pil tan m pa fè live, m t ap kondwi, ok? Pase Louko ban m lisans mwen semèn pase a, nou konprann, li ban m Herbie, mèsi pou 500 etwal la, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi a tout moun k ap sipòte nou ak etwal yo, ou fè kè nou kontan lè w voye etwal, ou sipòte nou, mèsi pou travay la. Mèsi Wilson Joseph ki voye 200 etwal. Mèsi, mèsi, mèsi. Ah, kite yon gason m bo l wi, m ba yo. Ebyen ki pwoblèm ki gen nan sa? M pa, m pa. Oh, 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 sèl masisi konn voye bo pou moun. Ok, ann ale. Ou fou, non misye genlè fou. Pataje live la mezanmi, anpil plezi. Epi depi lè m voye yon bo pou yon gason, e madivin mwen ye? Oh, ou pa ka bo yon gason pou m di w madivin. Non, yon fi m di w. Gason w di, ou pa di fi. Non, m di depi lè m voye bo pou yon fi, e madivin mwen ye? Ah, non, monchè, sa pa anyen. Mwen menm, ki bagay ki fi ki gason, menm bagay, tout bon moun voye bo. Ki bagay sa? Mèsi, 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 mèsi. Jodi a la, nou pral ban nou anpil plezi, wi, wè, nou kòmanse live la byen ta. E byen ta nou kòmanse live la. Blonde, fòk ou fè plis TikTok, ou vrèman bèl. Tèt chaje, m timid pou fè TikTok, wi. Tèt chaje. Buenas noches, ¿cómo estás? Estamos bien, ¿y usted cómo estás? Wi, e gen anpil moun ki kritike nou nan videyo nou yo, gen anpil moun ki di ke nou di betiz nan videyo nou yo, gen anpil moun ki di, ah, Valiby, silvouplè, pa fè jan de videyo sa yo ankò. Nobel Fefe, mèsi cheri pou 200 etwal. Mèsi, Nobel Fefe, mèsi pou 200 etwal, bizou pou ou, bizou anpil love pou ou. E gen anpil moun k ap kritike nou, ok? Bon, avan m pale nou de sa, pataje live la silvouplè nan tout gwoup pou mwen. M ap fè nou konn yon bagay, ok? Gen anpil moun k ap ekri m an prive pèsonèl sou Messenger, k ap ekri m, k ap di, ah, Valiby, e tandans ou pran sou pou fè live la, pou fè videyo, m pa vle l. Men, ban m di nou yon bagay, m pa, mwen, m pa menm jan a lòt moun k ap fè videyo, k ap fè live yo sou Facebook yo, m diferan, m chache tandans pa m, m chache sa, m chache sa m wè, sa m wè k nan, kòmsi nan liy mwen an, m chwazi l, nou konprann sa m di w lan? Chak moun chwazi fè yon bagay, yo renmen yon bagay yo wè ki bon, ou konprann sa m di w lan? M pa wè ki betiz videyo nou yo genyen pou moun ap ekri a di Valiby, videyo nou yo gen betiz wi bagay sa yo. Men m pa konprann, Ayisyen gon pwoblèm. Men nou pa fè ti komik. Videyo nou an e pa ti komik li ye. E sa nou prese konprann. Lenos Dorvilien, mèsi pou 200 etwal la, anpil love, mèsi, bizou. Men gen moun ki prese konprann, nèg granmoun nou ye, nou pa vin fè videyo ti komik pou timoun. Nou fè videyo pou granmoun li ye, e pa pou timoun. Wi, paske gen anpil moun ki di nou. Nou pa fè ti komik. Gen moun ki di, ki ekri Valiby a, w ap fè videyo, y ap kite vye kòmantè nan videyo m yo ap di Valiby. Gen moun ki ekri di ok, e di wè, m te konn gade nou, m p ap gade nou ankò, m pral tou dezabòne. M pa reponn moun nan, m pa reponn moun nan men gen fanatik ki renmen nou ki gentan reponn moun nan. Pou ki rezon? Si ou te abòne ou pa vle abòne ankò, dezabòne w ale. Si w dezabòne w ale, sa p ap fè nou anyen. Ok? Si nou gen 70 mil moun ki renmen nou, yon grenn moun pa renmen nou, li pa yon pwoblèm. Nou konprann sa m di w la? Yon sòlda k tonbe pa ka kraze yon lame. Ok? Nou rete la, n ap toujou renmen fanatik k avè nou yo, n ap renmen yo. Fanatik ki pa renmen nou yo tou. Men moun ki di sa yo ap dezabòne, yo pa konnen. Yo pa konnen. Depi yon dezabòne, gen 5 ki abòne devan. Konprann? Ebyen. N ap toujou jwenn moun, n ap toujou jwenn moun renmen sa n ap fè a. Paske sa n ap fè a se yon travay ki difisil. Gen moun ki pa konprann travay n ap fè a. Moun yo panse lè pou fè yon videyo, e si annik fè videyo a konsa. Non, li pa fèt konsa. Nou konprann? Videyo a pa fèt konsa. Videyo a se yon videyo ki, avan w al fè yon videyo, se yon videyo fò w planifye sa w pral fè a, fò w konn sa w pral di, fò w konn tout bagay sa yo. Nou konprann sa m di nou an? Marie Bastien chérie bienvenue. Marie Bastien di yo tèlman ipokrit yo pap manke yo. Ayisyen gon pwoblèm, ayisyen renmen kritike, ayisyen renmen kritike. Gen anpil moun ki vin gade live, yo pa vin gade live paske yo renmen nou non. Yo pa vin gade live pou yo tande sa n ap di non. Yo vin gade live pou yo kritike sa n ap di. Pou yo di, pou yo tande sa n ap di, pou yo ka di a n ap di betiz, n ap di tèl bagay. Nou konprann sa m di nou an? Mwen menm mwen ayisyen, m abitye ak ayisyen, ayisyen byen, m konnen yo byen. Gen anpil moun k ap kritike. Ou konprann? M ap swiv anba yon videyo m. M ap swiv yon moun ki vin t ap pale mal, vin joure. Lè m verifye nan WhatsApp mwen, m wè moun sa ki ekri sou WhatsApp mwen k ap mande kòman nou ye, k ap man nou ye. Nou konprann sa m di nou an? L ap joure anba videyo m epi l ap ekri nan WhatsApp, l ap mande kòman nou ye. Men se Mèsèl di, mwen pa wè ou fè anyen ki mal non. M pa fè anyen zanmi m, pase moun yo di, gen moun ki ekri di videyo n ap fè yo gen betiz. M pa ki videyo gen betiz, m pa ki videyo gen betiz, kisa k betiz? Nou pa, m pa konn sa nou di. Nou konprann sa m di nou an? Moun yo di tout videyo nou fè videyo betiz, ti moun, gon moun ki ekri, ah, pitit mwen pap gade, pap ka gade videyo nou non. Poukisa nou pa di nou pa Facebook pou timoun? Timoun konn itilize Facebook? Ki timoun sa? Ou gen telefòn ou. Si moun nan pa gen laj pou l konn sa yo rele bagay n ap pale yo, pa ba l telefòn nan pou l al nan videyo nou yo. Di l al chache ti komik pou l gade sou YouTube. Ou konprann? Pa kite l antre nan Facebook ou. Si w pa renmen gade nou, dezabòne a paj la. Depi w pa renmen gade nou. Kisa yon timoun al chache sou Facebook la? M bezwen konnen. Facebook pa gen pou timoun non. Facebook pa gen rapò a timoun piti. Non, moun yo gen dwa pa, gen moun ki pa konn sa. Facebook pa gen rapò a timoun piti. Timoun piti pa sipoze antre nan Facebook. Ok? E sou YouTube pou yo al chache ti komik, pou yo al gade ti komik pou yo gade, e pa sou Facebook. Facebook se bagay granmoun, pou bay moun pran plezi, distrè, fè jounal, tande nouvèl, bagay sa yo. Nou konprann sa m di nou an? Eskize m wi si m ap pale konsa. Nou konprann? Herbie! Herbie! Boussiko! Wi men, se sa men. Nou retire anpil strès pou moun yo, men gen anpil moun ki pa wè sa, yo plis kwè nan kritik la, yo plis vle kritike nou men. Ok, yo plis vle kritike nou. Si sa nou t ap fè a pa t bon, nou pa t ap jwenn moun abòne, nou pa t ap jwenn moun abòne, nou pa t ap jwenn moun sipòte nou tou. Men yon bagay yo bezwen konprann tou, moun sa yo ki tèlman kritike, yo pa janm dezabòne, yo toujou la. Yeah. Moun nan ap kritike l pa Yo toujou la. Wi tou sa rive. Paske gen moun e mwen k bloke yo. Gen moun mwen k pale mal m bloke yo. M bloke yo pou yo pa gade videyo nou yo ankò. Ou konprann sa m di w la? Lè w ap kritike yon bagay ou pa sipoze renmen bagay la tou. Depi w ap kritike yon bagay ou pa sipoze renmen l. Ou pa kritike yon bagay ke w renmen. Nou konprann? Nou, ou pa kritike yon bagay ke w pa ke w renmen. Si w pa renmen l, just pa renmen l, pa gade l ankò, men pa kritike l. Nou konprann sa m di nou an? Pou m kontinye ak sa m ap di nou an, ban m raple nou yon bagay. Ou menm ki Etazini, ki bezwen yon bon lisans CDL pou kondi truck, pou fè anpil lajan, kontakte Louko. Kontakte. Nan nimewo. Ay, kite m di E ou k ap bay nimewo a wi? Louko. Men m vle di nan, kite m di nimewo a. Ok, kontakte Louko. Nan nimewo 561 785 42 76. Kontakte Louko pou pran lisans pa w la trè rapid, san pwoblèm pou ka kondi truck. Ok, degaje nou mezanmi, kontakte Louko nan kèlkeswa eta kote w ye Etazini an, ou menm ki bezwen yon lisans CDL pou kondi truck ou, kontakte Louko pou fè anpil lajan ak lisans la ou pral kondi truck ou pral fè anpil lajan. Degaje w kouri! Rele Louko nan nimewo sa a, 561 785 42 76, di se Valiby ki voye w, w ap jwenn rabè rabè. Ok, ale kouri, pye kout pran devan pa neglije. Ok, wi, pou m kontinye avèk sa m t ap di an. Ey! Gen yon lòt moun ki di kounya la, defwa n ap fè video betiz vre. Men ki betiz nou pale nan video a, m bezwen konnen. Paske pou mwen, zozo li pa betiz, koko li pa betiz. Fè bagay li pa betiz. Mwen gen koko, misye gen zozo, nou konn fè bagay. E yon bagay natirèl. Ki betiz li gen nan sa? Betiz e si m t ap moute yon video avè l, m t ap jwe, ey, kolangèt manman bagay sesi bagay sela nan yon video monchè. Men m pa janm di, m t ap rele djòl sesi djòl sela. Men nou n ap pale di fè bagay, sa nou konn fè, nou menm nou konn fè toutan. Nou konn fè toutan. Nou fè andan kay, gen moun ki fè andan kay avèk mari, epi gen moun ki fè andeyò, an kachèt. Tout moun fè sa! Ki bagay, ki mal ki gen nan sa? Li pa gen, pa gen anyen ki mal non. M ap kontinye pale. Moun ki vle gade m yo ap rete, moun ki pa vle gade, pòt la ouvè. Pòt la ouvè, nou ka soti. Sa pa anyen. Depi yon soti, gen 5, gen 10, gen 20 k ap antre. E sa k ap antre ki enpòtan. E sa ki renmen nou ki enpòtan. Sa ki pa renmen nou, ki mete m avèk yo? Men, yo p ap fè anyen pou mwen non. Kiyès moun sa a? Ah kite moun yo pale ki bagay bloke moun kite yo pale pou kò yo. Mwen m pa renmen bloke moun so m pa bloke moun ok m pa bloke moun paske m toujou wè moun kap fè kòmantè Blonde la toujou ap rele m lap di men m pa yon moun ki gade kòmantè m pa renmen gade kòmantè si gon yon vye kòmantè k fèt Se Bloom la k toujou ap rele m di ey Valiby gade kouri antre nan Facebook la gade m wè. Wi Naomi chérie Elena Douglas wi se sa chérie ou byen pale. E Bloom la toujou di Valiby antre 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 al gade anba tèl video wap wè yon moun ki kite yon vye kòmantè kounya ale ale bloke moun sa rapid. Ou konprann sa m di nou an? E Bloom la toujou gade bagay sa yo. Non men yon bagay ou bezwen konprann gen kèk kòmantè moun nan fè Ki de si ou pa efasel gen yon lòt moun ki pa konnen nou li ka panse verite. E pou sa m diw gen kèk kòmantè pou m di pou misye efase oubyen pou bloke. Paske yon ezanp gen moun ki konnen nou deja li pap janm kwè nan sa moun nan di nan kòmantè. Men ezanp si se yon moun nèf ki fèk antre nan paj la li ka kwè. Li ka kwè nan kòmantè sa. Ebyen se ebyen la depi la se yon lòt moun kap vin joure nou kap vin kritike nou. Mwen menm sou entènèt sou rezo sosyo mwen yo depi lè m wè yon kòmantè m pa renmen m voye tout ale. Yo pa fè diferans, yo pa fè m rich, yo pa fè m pòv. Voye tout ale. Non, m toutan di w sa, m di w, e, M toujou di w sa, lè n ap fè live, kèlkeswa vye kòmantè nou wè, m toujou di w, ou wè kòmantè a menm si w li l pa opine de li, pa reponn. Mwen menm, depi m wè yon moun fè yon vye kòmantè. Non, men nan live m pa di anyen non. M konnen, depi yon moun fè yon vye kòmantè, sitou nan live, m pa gade kòmantè a. E sa ke mwen m se yon moun pa fasil renmen gade kòmantè lè m live. M plis fokis sou sa m ap di an. Pou ki rezon m plis fokis sou sa m ap di an? Ou ka wè, nou menm k ap fè live la la, menm si m pa t yon nèg ki te gen moral, m te konn metrize sa moun ap di mal de mwen. M pa t ap ka kanpe devan kamera la pou m fè live. Ou konprann? Paske nou konnen, nou menm Ayisyen, nou konn sa deja. Ou pa bezwen fè yon bagay ki mal pou moun nan kritike w pou l pale w mal. M panse w konprann sa m di a wi. Pou sa m konnen yo di sou mwen, pou sa m konnen moun di m, ou konprann? M pa t ap ka kanpe la pou m fè live. Nou konprann sa m di nou an? Men gen yon moun ki di si nou t ap di tout mo sa yo an anglè, pa t gen yon Ayisyen ki t ap di se betiz. Non, yo pa t ap di sa. Se paske nou menm, paske nou menm Ayiti, yo leve nou konsa, yo toujou pa vle nou di mo yo. Yo toujou pa vle nou di mo yo jan yo ye a. Tandike men se kreyòl n ap pale, yon live n ap fè kreyòl n ap pale, nou pa pale ni fransè, ni anglè, ni espanyòl, ni pòtigè, e kreyòl n ap pale. Ou pa fouti wè nou n ap fè yon live pou n ap pale yon lòt lang. Sof pòtigè, si gen yon moun ki vin la k pale, yon brezilyen, yon ayisyen ki fè yon kòmantè an pòtigè, ou ka wè Bruna reponn. Men pou tout bagay yo kritike moun. Wè, pafwa gen moun ki di, poukisa nou pa pale pòtigè? E brezilyen nou ye. M pa brezilyen, Bruna brezilyen. Si m t ap pale pòtigè la, nou t ap di, poukisa w pa pale kreyòl? Ou vin moute yon live kreyòl, w ap pale pòtigè. Epi m pa konprann sa moun nan bezwen, mezanmi. M pa konprann. Depi lè moun vin pale espanyòl konmi, m ap reponn li nan espanyòl. Depi lè moun vin pale pòtigè avè m, m ap reponn li nan pòtigè. E konsa m ye. Lè m pale espanyòl, nou di poukisa m pale espanyòl. Lè m pale pòtigè, nou di nou pa, e pa pale pòtigè, e kreyòl pou m pale. Lè m pale kreyòl, nou di e pòtigè pou m pale. M pa konprann. M pa konnen. Bondye k konnen. Dayè, pwoblèm, kisa yo vle? Si yo vle kreyòl, si yo vle espanyòl, anglè, pòtigè, m pa konnen. Débora, mon amour, boa noite, bem-vinda. Ki Débora? Débora zanmi m? Aha. Débora Brandes, oi amiga. Tudo bem, amiga? E wi, nou konprann sa m di nou an. Sa vle di, kritik p ap fè anyen pou mwen ni pou Bruna. Ou konprann? Paske lè moun kritike nou pou sa n ap fè a, gon bagay m vle, gon bagay m vle nou tout konnen. Lè w kritike m, èske sa ap fè m, kòmsa, èske, ki efè l ap fè sou mwen, en? Ki efè l ap fè sou mwen lè yon moun kritike nou, lè yon moun kritike m pèsonèlman? Ou konprann? Ki efè l ap fè sou mwen? M ta renmen konnen. Paske, 90 pousan videyo ke nou fè, m toujou jwenn yon moun k ap kritike pou yon bagay diferan. Ou konprann? M toujou jwenn yon moun k ap kritike pou yon bagay diferan. M pa konprann. Tout sa w fè, li gen yon pwoblèm ladan l. Li pa janm bon. Tout sa w fè, li pa janm bon. Ou konprann? Tout sa w fè. Ou fè sa, li di, ah, sa, li di, ah, ey, si w te fè l konsa, li t ap bon. Men moun nan pa konnen lè w t ap fè bagay la, kisa k t ap pase nan tèt ou. Kisa w t ap panse ki fè w te fè l. Nou konprann sa m di nou an? Anmwey! Moun nan pa konnen. Pataje live la silvouplè. Pataje live la nan tout gwoup nou silvouplè. Pataje. Ou menm ki Etazini, nan 50, nan kèlkeswa eta, nan tout eta Etazini an. Ou menm ki bezwen fè yon lisans CDL, pa neglije kontakte Louko nan nimewo 561 785 42 76. Louko, e Louko li ye, e pa ou li ye. Louko li ye, kontakte Louko pou ka fè lisans ou pou al kondi truck pou al fè anpil lajan. Ok, mesye, medam. Moun ki kondi truck gen kòb wi. Depi lè m rantre Etazini m ap kondi truck, nou pral wè gran fanm m ap vini. Depi lè m pase nou pral wè yon gran fanm mezanmi, nou pral di oh, sa e vye malerèz Bruna. Louko e ou li ye. Ok. Pa neglije kontakte Louko. Mezanmi, wi, ou wè nou menm, pou n kontinye tounen ak sa n t ap di an, nou renmen tout fanatik nou yo, nou renmen tout moun ki renmen nou yo, tout moun ki renmen nou yo, nou renmen yo tout. Yo, nou renmen yo tout. Nou konprann sa m di nou an? Menm moun ki pa renmen nou yo, menm moun ki pa renmen nou yo, menm moun ki pa renmen nou yo, nou renmen. Mari, Mari luego, bonswa cheri, bonswa, kòman ou ye? Hola Mari, ¿cómo estás? Jis pa okipe tout senpleman. Ok, Dramanta, Damantra JP. Ok cheri, pa gen pwoblèm dakò. Nou pa okipe moun yo. Bruna ou gou wi. Elena, e vre, e vre cheri, pa manti non. Bruna, m pral kondwi truck, m vin gran fanm. Bruna ou pa gen ti sè? Non, m pa gen ti sè. Se mwen, sèl mwen menm ki pi piti. Valiby, Valiby ou tap pi bèl wi si w te retire pikan nan tèt ou. Si te retire ki sa? Ee, ou renmen cheve m zanmi m? Wè, moun ap pale tout bagay mezanmi. M pa di w sa. Ebyen toutouni pou nou vin la wi. M di w sa, m di w sa, si m te vin, si m te vin fè live la toutouni la ou tap di a Valiby vin fè yon live pòno la sou Facebook a Blona, e pa vre? Ou tap di sa. Men gade jan tèt mwen ye, tèt mwen byen nòmal, byen bèl, nèg la ap di m pou m te retire pikan nan tèt mwen, hein? Mezanmi. Ah Bondye. Men non men moun yo kritike pou tout bagay, m pa konprann non. Yo kritike, yo kritike paske, egzanp, si moun nan vin di yon bagay, li di l mal, yo kritike pou sa. Si ou chwazi yon fanm wouj, yon fanm ble, ble, yon fanm vè, yo kritike w pou sa. Si yo pale yon lang, yo kritike w pou sa. Si ou mete yon rad ki pa gen mak, yo kritike w pou sa. Mezanmi. Ou konprann? Epi, silvouplè, met kite like nan live la, kite like nan live la, silvouplè, mete like. Lè w mete like ou ankouraje nou fè sa n ap fè a. Ok, mete like ankouraje nou. Nèg Okay, Pierre François, nèg Okay, nèg Okay. Wi, nèg Okay toutan m ye brother, nèg Kanperen m ye, ok. Moun Kanperen mwen ye, moun Okay 100%. Ok. Kite like, lè w met like ou ankouraje sa n ap fè a, ankouraje travay la. Si w pa met like, ou pa ban nou fòs, ou pa ban nou kouraj pou nou kontinye fè live la, ok. Ou menm ki renmen nou mete like ok menm si ou pa renmen nou tou peze dwèt lepous la sou like la ah wi Bruna. Madanm ou funny wi e konsa mwen ye depi lèm pale depi bagay vin nan bouch mwen li soti li pa gen jan bèl pou li soti non depi li rive nan bouch mwen li soti li soti lèd li soti sal li soti pwòp e konsa li soti m pa ka sere bouch mwen Bondye fèm konsa map mouri konsa m pa konnen. Ok mèsi Egens pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Ap gen kritik wi Valiby depi wap fè yon bagay ki pozitif mèsi Elena pa gen pwoblèm mwen konn sa cheri m konnen men twòp kritik nan tout yo kritike w pou tout bagay talè la map retire rad mwen nan live la map ret toutouni yap di m yap di m vin fè live porno yap di m yap di m vin fè live porno ou wè sa m di la map di nou love you nou pa okipe m Lucienne cheri eskize nou Lucienne François cheri se pa fòt nou cheri ok tèlman gen kòmantè ou konprann nou pa wè cheri pataje live la nan tout gwoup nou pou nou mezanmi ok. Epi talè nou pral reponn kèk kesyon kèk fanatik ok. Bluna fè mesaj la pase pou mwen pou moun ki bezwen kondi truck yo, ki bezwen lisans truck yo, ok lisans CDL yo. Nan Etazini, moun ki Etazini ki bezwen lisans CDL, wè kounya m di CDL, ki nan Etazini, pa neglije kontakte Louko nan nimewo 561 785 42 76. Eske nou tande byen? 561 785 42 76. Nelson sa ka fèt Nelson. Nèg ki fè 3 zè tan nan fè bagay li pa janm voye. Kòman ou ye? Sa ka fèt. Nelson Noël Jeune mezanmi Nelson Noël Jeune. Oh ou gentan ou gentan non te wota wi Bruna. Ou gentan di sa nan live la. E li menm ki di. Nèg ki fè 3 zè tan ap fè bagay li pa janm voye. E Nelson sa ka fèt. Li te met yon pansman nan tèt bagay li, e sak fè l pa janm voye. Lanmèd pou ou tande Nelson. E li pa joure non. Nou pa nan joure. E zanmi m li ye, m ka joure l wi lè m vle. Oh ki bagay sa. Nelson Blonde ap joure w wi. Oh Bondye. E Pierre François di vini map tann ou nan truck la. Ok ey ou èske ou gen lisans èske ou fè lisans ou deja hein? As brasileiras são sinceras. Ey, moun ki, moun nan di, moun nan di, a cheve m, moun nan di bòs ki fè cheve m nan mal koupe cheve m. E Bluna, e Bluna k fè cheve m. E Bluna k koupe cheve m, m pa janm fè cheve m lòt kote. Wè. Depi cheve w lòt moun ap vin joure m, ap di Bluna ay retire kò w la, al chache yon lòt travay pou w fè. Non, fò konnen, fò moun yo, fò moun yo konnen tou, m pa janm al nan studio pou m al nan fè cheve m. Pase m achte, m achte 2 tondez, youn pou m fè bab, youn pou m fè cheve m. Tèt misye ap bèl pou vin di yo lèd. Non, e kite yo, yo renmen yo renmen tèt mwen konsa. Yo renmen yo renmen m, wi k fè y ap di sa, bon kite yo. Wè gason wè misye renmen l renmen m, yo kite l, ann ale. Ok. E Blonde k koupe cheve m, ou konprann, m gen anpil tan la m pa al peye kòb nan kwafè, e Blonde k koupe cheve m. Nou anfòm pa gen pwoblèm Blonde. Nelson nou anfòm sa ka fèt. Ok. M fè 2 bò tèt yo, Blonde fè dèyè a. Dèfwa l fè tou 2 bò yo. Nou konprann? E konsa. Ey, m bezwen live la rive a 1000 kounya, pataje l, nou gon bagay serye nou vin pale avèk nou la. Pataje l nan tout gwoup pou l rive a 1000 pou nou kòmanse di sa n ap di a, ok? Se pwoblèm yo genyen vre. Pataje l 1000, 1000, 1000 rapid. Yo pa konn sa yo vle. Wi, epi depi lè yon moun pa konn sa m vle, e pa mwen ki pral konnen non. Ok. As brasileiras, sim, sim, bem realista. Aham. Quando eu quero dizer uma coisa, eu digo. Se vai fazer bem, faz bem. Se vai fazer mal, faz mal. Mas depois que eu quero dizer, eu digo. Rápido, rápido. Bruna lage san filtre, mezanmi. Sa gen la, Nelson? Hola, mi dedo. Aham. Sa gen la, Nelson? Sa gen la? Ey, nou kite like nan live pou nou. Kite like nan live. Epi m ap fè mesaj la pase yon lòt fwa. Nou menm ki Etazini, nou bezwen fè lisans nou pou nou kondwi truck, truck, truck. M pa konn di non sa, truck. Truck driver ki bezwen. Gwo kamyon, ok. Truck pou di. Wi. Pa neglije kontakte Louko nan nimewo, eita fout. Talè m pral di nimewo. 561 785 42 76. Wi, ou menm ki nan Etazini ki bezwen fè yon bon lisans CDL pou kondi truck pou fè anpil kòb nan Etazini, nan kèlkeswa eta ke ou ye a, se kontakte Louko nan nimewo sa. Kontakte Louko, di l se Vali Big voye w l ap fè rabè pou ou. Nimewo a se 785 7 Non, 6 5 non, 5 661 561 785 42 76. Wi. 561 785 42 76. Kontakte Louko, di l se Vali Big voye w, l ap fè rabè pou ou pou fè lisans CDL la pou kondi truck rapid, rapid. Ann ale, guys. Wi. Ok. Ey, gen yon moun ki mande m si misye te ban m 500 peso. Ki bò? Ki 500 peso sa? Ki bò sa li ban m 500 peso? Bagay, oh, non, se yon jwèt m t ap fè avè w. Eh, nou konn sa? Vòlè, nan vòlè li ye. Se yon jwèt m t ap fè. Nou kite like nan live, pa bliye kite like nan live, pataje, epi moun ki pako abone paj la, abone. Sa ap fè nou byen anpil. Ay, gade, m pa ka soti. Ok. Bruna, vin wè mwen USA. Nèg Okay kou rèd. N ap vini, cheri. Nèg Okay kou rèd. Depi w wè fanm sa ap di nèg Okay kou rèd, yon fanm ban mwen, Lisyèn. E pa lè ki t ap di li renmen nou talè a? Ah, men, l ap di nèg Okay kou rèd. E blag l ap fè genlè. Ba, wi, m konnen Lisyèn. Enposib moun nan ap di kounya li fèk renmen kounya l ap di yon lòt bagay. Non, depi w non, sa gen dwa se yon fanm Okay ki te, se yon fanm ki te rete ak yon nèg Okay, l ap vòlè nèg Okay la, l ap toujou, depi fanm nan rete avèk nèg Okay la, l ap toujou wè l, l ap toujou wè l lèd wi. Ok. Ok, nimewo a, nimewo a, nimewo a li nan tèt live la, ok, n ap jwenn li, nimewo a. Blonde, kite nimewo Louko a mwen anba nan kòmantè yo sou paj ou a. Ahan, m ap kite nimewo Louko. Nou va kite nimewo Louko a pou nou kounya la, n ap wè l. Klike sou nimewo a, rele Louko kounya la, rele Louko pou al fè lisans CDL pa w la, ok. M se nèg Okay wi, fanm nan mèt di m kou rèd, nèg Okay kou rèd. Depi fanm nan ret avèk nèg Okay la, nèg Okay la twò bon pou li. Paske gen nèg Okay, gen nèg Okay lè yo ret a fanm nan papa, yo tèlman lage tout bagay yo nan men fanm nan papa, fanm nan ap vòlè yo. Konprann? Fanm nan ap vòlè yo. Epi lè nèg la vin kale je l pou l di non, li pa la pa ka ret konsa. Epi lè sa a ou tande yo pa di nèg Okay kou rèd, simante pye kabann, ou konprann sa m di nou an. Fanm sa a, Lisyèn, genlè se yon fanm, se yon fanm ki genlè t ap ba yon nèg Okay yon kou wi. Lisyèn sa a. Nou konprann? Mwen kite l deja. Li pako parèt. M ap kite l ankò. Nou konprann sa m di nou an? Lisyèn fè respè w a nèg Okay. Nèg Okay pa jwe. Èske nou wè nimewo, m kite nimewo a pou nou? Ou menm ki bezwen fè lisans CDL ou pou kondi truck nan kèlkeswa eta kote w ye Etazini an, kontakte Louko nan nimewo sa a, 561 785 42 76. Ayè li pa monte, m wè w monte, wè, mwen li pa ko monte la. Ok. Ekri l, kopye l epi lage l plizyè fwa. Wi, lage l sou Louna. Men wè li parèt anvan kòmantè sa. Li ale deja. Non, m pa wè l non. Lage l sou Louna Araujo. Chanje l. Wi, n ap reponn kesyon. Nou pa gen pwoblèm pou nou reponn kèlkeswa kesyon moun vle poze nou la. N ap reponn tout kesyon. Nou pa gen pwoblèm pou sa. Ou mèt poze nou kesyon, n ap reponn nou. Ok? Kite like nan live la pou nou mezanmi. Gen 947 moun nan live la. Eske nou kite like nan live? Talè m ap kite, m ap kite, m ap lage nimewo Louko pou nou talè. N ap met nimewo Louko a li anlè a, m ekri l nan tèt live la, m ekri l nan tèt live la, ou konprann sa m di nou an. Men an nou mete nimewo a fiks pou yo ka wè l anba live la tou. N ap reponn, wi, n ap reponn kesyon, mezanmi, ok? N ap reponn kesyon, nou pa gen pwoblèm. Kite kesyon an nan kòmantè yo, epi n ap wè yo, n ap reponn, ok? Yo, di yo nèg Okay pa gwo soulye. Pa okipe yo cheri, pa okipe yo. Miss Lee, Miss Lee Joassaint Lòmeis, yo pa konn sa cheri. Ay Bondye, mezanmi, ay eskize m m ap ranje l. Yo pa konn sa cheri, nèg Okay mwen ye toutan, nèg Kanperen for life. Ok. Ay m ap ranje talè. Li bon wi m wè l. Wi men, wi ou mèt mete l. Non li pa bon. Ou mal mete l. E 561. Eskize m mezanmi m ap ranje l. Ok. M ap ranje l talè. Nou, non, nou pako gen pitit, nou ta pral gen pitit. Blonde te ansent 4 mwa, li te fè sezaryèn, timoun nan te mouri, ok? Nou pako gen lòt ankò, ok? Non, timoun nan pa t mouri non. Doktè a ki touye l. Kòman l touye l la? Sa w di la? Paske li pa t mouri. Se lè doktè a retire l li mouri. Paske li di pou m chwazi timoun la oubyen mwen menm. Li chwazi, li di w se swa w viv oubyen timoun nan mouri, paske ou te ansent, timoun nan t ap mal grandi anndan vant ou, li di si l kontinye grandi la w ap mouri, timoun nan ap viv, e swa l retire timoun nan oubyen w mouri, e sa l te di. Wi. Ebyen, nou pa ka di doktè a, e byen l fè pou ou. Non, men jan w di la, se kòmsi timoun nan te mouri anndan mwen. Non, li pa mouri anndan w, m pa di sa. Se byen doktè a fè pou ou, ou konprann sa m di w lan. Men, kounya la m kite nimewo. Ou wè? Li pa ko monte la. Kounya l monte. Wi, kounya la li pa. Kounya la li bon. Ben, nimewo sa, 561 785 42 16. Rele Louko nan nimewo sa, ok. Bonswa Guerdy Joseph, bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout moun. Pataje live la pou nou pataje. Bon, ok, kounya la, nou pral fon ti pale avèk nou. Gen anpil kesyon wi, ki kote nap viv? Nap viv Mexico, Mexique nap viv, ok. E reponn mwen, èske nèg Okay simante pye kabann vre? Manti pa ladan. Men kesyon an èske se pou ou li poste l, li poze l oubyen pou mwen? Kòman? Kòman sa? M pa menm konn Okay non frè m. M konnen w pa konn Okay. Ebyen? Kòman sa? E pou ou li poze w, e pa pou mwen. Pou mwen li poze kesyon an? Oh oh. Pou mwen w poze kesyon an oubyen pou Blonde? M pa konn anyen ladan l. M konn sèl tande nan bouch moun, m pa konn anyen. Ebyen mwen menm se yon bagay m tande depi m piti tou wi, m pa fè nèg okay simante pye kabann nan. Sa se yon bagay, se yon bagay depi lontan li ye, men ou konnen Ayisyen toujou kenbe l kòm yon kritik, yo toujou pale de li. Men èske se vre? Èske yo t ap fè sa vre? E m pa konnen, men fò, men fòk, men pandan y ap pale de nèg okay simante pye kabann nan, fò w di yo pa fò e kabann an siman l te fè pou manman w tou. Yon kabann an siman, e sak siman l achte l fè kabann an siman pou manman w tou. Non men Brezil yo fè anpil paske yo fè bèl design nan kabann. Gen moun ki fè kabann pi bèl ke sa yo achte nan magazen. Ou tande? Èske nou tande sa m ap di nou an? Papa Blouna se yon kabann an siman li fè pou manman l. Yo sèlman achte matla yo met sou kabann nan. Wi. Pase ou tande men l ap di sa nan Brezil yo fè l anpil. Wè li t ap ankò bon si tout nèg okay te fè kabann yo an siman. Ou konprann? Malerezman se pa yon bagay ke yo fè vre, se yon kritik li ye. Non men se diferan. Kòman? Yo fè kabann nan an siman, an siman, men nou menm yo di nou simante pye kabann nan sèlman. Ebyen se yon bagay ki lèd monchè. E pa vre. Sèl pye se pye kabann nan moun ap simante. Ki bagay sa? Fè yon kabann ak siman se epi ou fini. Ah wè, nou tande mesye, nèg okay yo mesye, kounye a nap modifye bagay la ok. Nap fè kabann yo kounye a la, nap fè yo an siman, achte siman, nap fè l an siman kounye a ok. E men Brezil yo fè bèl design wi. Wi, m konn yo fè kabann. E pa sèl yon ti pisin konsa yo fouye matla andan non. Yo fè bèl ti bagay, yo fè tout bagay an siman, bagay pou mete rad, anpil bagay wi, tab, bèl ti tab, wi. Nou tande, èske nou tande? Nèg okay yo pran nòt wi mesye, kòm yap pale nou mal nou pran nòt, nou pran nòt byen. Kounye a nap fè kabann nan siman nèt. E Esmeralda Dòdò di Valiby rele m. E èske w bezwen nou anpil? N ap rele w talè cheri. Rele nan nimewo sa cheri. Rele nan nimewo Louko 561 785 42 76. Li pral ba w adrès tout, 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 tout bon. Paske li mande adrès. Ah bon. Valiby nan ki vil ou ye Mexico nou Tijuana Tijuana nou ye nou Tijuana ok Tijuana. Wap byen pale la Bruna e vre Nelson sa ka fèt Nelson. Tijuana nou ye mezanmi mwen di sa deja Tijuana ok. Paw la pi mal Louna. Kisa k pi mal? Kabann nan? Oh e tenten ankò la. Kabann nan byen bèl wi. E pa vye kabann moun achte nan magazen non. Sèl ti bwa bwa bwa. E bèl bagay wi frè m. E vre? Oh oh. Bèl bagay Louna. Oh oh. Bèl bagay. Ou pa wè, papa m ak manman m yo fè 26 an maryaj, kabann nan pa janm kraze. Paske yo toujou ap byen plimen nan kabann nan, li pa janm kraze. E vre? Wi. Li pa fè bri ditou? Non, nada. Nada de bri. Martine Pierre, mèsi cheri pou 200 etwal. Mèsi, mèsi. Kabann nan pa fè bri ditou, Blonde? Non, nada. Men, kòmsi lè y ap gouye, èske ou pa konn reveye pou tande lè konsa? Gade. Gade yon tenten. Kòman sa? Oh oh. Se yon kesyon m poze w, ou reponn. Kòman sa? Èske w konn tande y ap gouye, m mande w. Ebyen. E dòmi m t ap dòmi frè m, m pa t ap veye plimen moun non. Oh oh, gade yon tenten. Ebyen ou konn al veye lè moun fanmi w ap fè tou? Gade yon radòt. Tande, moun nan di e dòmi l t ap dòmi, li pa konn bagay konsa. E m t ap veye moun k ap plimen. Non, kabann nan fèt an siman, ou pa t ap janm tande tou. Menm si li se nan bwa mezanmi, sa m bezwen veye nan plimen moun? Oh oh, dòmi m al dòmi, ki bagay plimen? Depi m dòmi, ni mwen menm m pa nan plimen, m ap tande plimen moun. E vre? Oh oh, gade yon pwoblèm. Ey, Blonde fè m ri la. Ey, Blonde fè m ri. E moun fou li ye, nou pa okipe l tande. Ki bagay l ap mande si m ap veye? Konbyen tan w gen avèk Blonde? Ok. Ey, mwen ak Blonde nou ansanm depi 22 jiyè 2019. 22 jiyè sa k sot pase a sot fè nou 3 zan, n ap kouri sou 4 an la. Ok? E konsa. Sou 4? Ou fè, men ou pa fè 4 dwèt sa li pa parèt. Li pa parèt? Non. Li souzantandi. Ay 4 la pa ko rive, m mete l konsa. Ok. Oh. Loukanou, non mèsi, m pa dakò. Non, non, non. Li di ban m fè 3 jou apre. Non mèsi, m pa dakò. M pa prale, yo no voy. M pa prale. Mezanmi, ou menm ki Etazini ki bezwen fè yon bon lisans CDL pou kondi truck, mezanmi, pa neglije kontakte Louko nan nimewo sa a, 561 785 42 76. Kontakte Louko pou ka fè bon lisans CDL ou pou kondi truck pou fè anpil lajan, mezanmi, nan kèlkeswa eta kote w ye a. Rele Louko nan nimewo sa a, 561 785 42 76. Louko, se ou l ye, se pa yo. Mezanmi, rele Louko, di l se Valery voye w, w ap jwenn bon rabè. Ki bò Bruna pral granmoun, mezanmi? Ki bò Bruna pral granmoun? Ki bò Bruna pral granmoun? Moun nan di Valiby, sa l di? Talè. Sèlman Valby piga lè Bruna kòmanse granmoun pou w kite l non frè. Ki bò m pral granmoun? Depi lè m vin granmoun m ap vin pi rèd ankò mezanmi. Ayayay. M pral vin pi rèd. Pou mwen wi, pa pou moun non. M pa janm bèl pou moun non. M toujou bèl pou mwen pou m gade m nan glas m di Bruna. Tonnè kraze m gade yon bèl fanm. E pa pou moun non, m pap janm mete rad pou moun di, ah Bruna, gade jan w bèl. Jamè. M vin bèl pou mwen, pou m gade m nan glas, pou m fè foto. Ki bagay m ap vin bèl pou moun? Azemo Alexis, mèsi k ap di abòne avèk Valiby. Abòne mezanmi, abòne, abòne. Kite kòmantè sou paj ou a pou moun yo wè. Ay, m ap kite nimewo Louko, nimewo Louko mezanmi, moun ki pako pran nimewo Louko, m ap kite nimewo Louko pou nou. Kontakte Louko pou nou fè lisans nou an, pou nou kondwi. Kilè n ap antre Etazini? Mezanmi, antre Etazini an se pa yon bagay ki fasil pou nou pou le moman. Paske, pèsonèlman mwen menm m pa vle ale. M pa vle ale paske m pè, lè m di nou m pè a men pou ki rezon m pè antre Etazini. M ap fè yon pakèt refleksyon la, nou Meksik la, nou lontan la, nou Meksik, nou nan fwontyè, nou nan kote nou ye avèk Etazini an la, e 15 minit li ye, 15 minit, n ap gade fwontyè Etazini kote nou ye la. Mèsi a moun sa k voye 100 etwal la, e Blonde salye moun sa voye 100 etwal la m pa wè non l. Obene Désiré. Obèn Désiré, Mèsi cheri. Obèn Désiré, mèsi ki voye 100 etwal, mèsi anpil. Talè m gen yon bèl kòmantè mwen la, m ap li. Ravens Gaby di konsa, nèg Okay yo pa simante pye kabann nan kò kounya yo fè pòt la pi piti pou kabann nan pa ka soti. Èske nou tande byen sa misye ap di la a? Mèsi, mèsi, mèsi. Wi, ban m fin pale moun yo. Kote nou ye la, se 15 minit li ye avèk Etazini. Lè m di 15 minit lan, sa vle di kote nou ye la, n ap gade fè a, n ap gade fwontyè a, kote pou travèse, fwontyè bagay an fè Donald Trump fè a, baryè an fè a, fwontyè a. Nou gade l chak jou, drapo Etazini nou wè l chak jou, men jan moun gen, jan gen de moun ki antre a, nou pa vle antre konsa. Pou ki rezon? Ban m di nou yon bagay. Mwen menm, m se yon moun, m gen plizyè ane deyò, m pa wè fanmiy mwen. 1. Nou konprann sa m ap di nou an? M gen plizyè ane deyò m pa wè fanmiy mwen yo. Sa vle di si m antre Etazini la, m pral antre kòmsi m pral antre sou demand azil, epi aprè sa, m pral fè tan pou m nan mande azil, ou konprann sa m di nou an? M pral nan mande azil, si yo pa asepte azil oubyen li pral pran tan pou m gen papye, m ap gentan fè nenpòt 10 an m p ap janm wè fanmiy mwen yo ankò. Ou konprann sa m di w lan? E M toutan ap pale a moun lakay mwen, menm si m ap pale a moun lakay mwen, yo toujou di m pa bezwen panse pou m vin kote sa yo rele Ayiti a pou kounye a, paske Ayiti pa bon. Men mwen e pa sa k nan tèt mwen. Nou konprann sa m di la? Pou rezon, paske Meksik la, nou Meksik la, mwen m alèz, nou alèz. Nou alèz, nou pa gen pwoblèm. Ou konprann? Nou alèz, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di antre Etazini an, a nenpòt ki moman ou ka tande nou Etazini, a nenpòt ki moman tou, ou ka tande nou, nou la, nou pa ale. Ou konprann sa m di la? Sa k m pa renmen pale lè moun ap mande nou kilè n ap antre Etazini, kilè n ap antre Etazini. Ok? An nou pran lòt, an nou pale yon lòt bagay. Pa poze kesyon de Etazini an menm. An nou poze lòt kesyon, men poze kesyon de Etazini an, nou pa bezwen poze l ankò, ok? Pou le moman la nou Meksik, nou ka pale de Meksik, ok? Poukisa tout Ayisyen gen brezilyèn nan men yo epi yo oblije kite Brezil ak fanm nan pou yo vin nan lòt peyi avèl? Mezanmi, gad yon kesyon yon moun poze. Sa k gen la? Epi banm di w bagay. Si ou ret avèk yon brezilyèn oubyen ou ret a yon lòt nasyon, ou te nan peyi l avèl. Ou di wap kite peyi a ou pap rete ankò. Si fanm nan vle ale avèw, kisa wap fè? Men gen yon pwoblèm, yon bagay tou, Valiby pa konn Brezil. Li pa konn Brezil. Gen anpil moun ki konnen m konn Brezil. Valiby pako janm al Brezil nan vi l. Valiby pa konn Brezil. M pa konn Brezil non. M konn anpil lòt peyi men m pa konn Brezil. Mwen renmen a Bruna sou Facebook. Men poukisa moun nan kite kesyon sa yo? Se menm bagay depi lè yon Ayisyen gen yon Ayisyèn Ayiti poukisa yo kite peyi? Pa gen diferans. Epi sèl paske li gen yon brezilyen li sipoze rete Brezil. Eh wi, sa vle di mwen menm m pako janm al Brezil. M pako janm al Brezil. Mwen te renmen a Bruna sou Facebook. Nou renmen sou Facebook, Bruna te Brezil nan peyi l, mwen te Chili. Ok? Epi Bruna di m l ap vin rekonèt mwen Chili. Li vin rekonèt mwen Chili, septanm 2019, li fè yon mwa. Li tounen nan peyi l, l al di fanmi li, li rekonèt mwen, l wè kiyès m ye. Apre sa, li retounen m nan menm ane a, nan novanm 2019, epi l tou rete avè m. Men m pa ko janm ale Brezil, oke. On moun ka pale de Chili, paske se Chili m sòti. E Chili m te ye, oke. M panse n ap konprann sa m ap di a. Nou kite like nan live la, oke. Nou kite like nan live la, silvouplè, pataje live la nan tout gwoup. Sa vle di, nou youn pa konn lakay lòt. Non, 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 non. M pa, men m pale a manman Blouna toutan, m pale a frè l yo, sè l yo, chak jou lè l pa pale avè yo, m pale avè yo. Men, kòmsi konnen yo de fas, wè yo a je, non. Ou konprann? Menm jan avè l. Menm jan avè l tou, li pale a moun lakay mwen, men li pa konnen yo, li pa ko wè yo, li pale avè yo nan telefòn, li wè yo, men li pa. Nou konprann sa m di nou an? Sa vle di kote m ye la, se mwen k fanmiy Blouna, se li k fanmiy mwen nan Meksik. Pou ki rezon? Paske m pa gen fanmiy Meksik, Blouna pa gen fanmiy Meksik. Sa vle di e nou 2 a. Ou konprann sa m di nou an? Ou konprann sa m di an zanmi m? Ah se sa ki fè li pa pale pòtigèz la. Kòman sa? Èske w konn frape Blouna ak sòs pwa? Non, m pa janm itilize bagay sa yo rele sòs pwa nan vi m menm. Menm menm. M pa itilize bagay sa yo rele sòs pwa paske m pa renmen l ok. Nou toujou itilize sòs pwa manti. E pa sòs pwa nou manje a non Blouna. Wi men di l di l nou konn manje sòs ou konn frape a sòs pwa ou voye repons moun nan O ayi m pa konn di non. Obèn. Obèn mèsi cheri pou 200 etwal. Obèn Derizier mèsi ankò pou 200 etwal ou ok anpil bizou pou ou. Wi e Blouna menm e pa sòs pwa nou konn manje a yo di. Di ou frape a sòs pwa monchè. Non non. Depi lè ou di non yo pral di ou lòt bagay ankò. Non m te non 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 yon lè m te non yon sèl fwa yon sèl fwa m te itilize wòch lè ou te fèk sot Brezil ou t ap vin Chili a m te pase yon wòch pou ou yon sèl fwa. Wòch la pa sèvi non. Men poukisa? Nòmal. Li nòmal. Kòman sa? M pase yon wòch. Li nòmal. M pase yon wòch, m fè yon nwit ap fè bagay avè w. M pa janm vini. Ou menm ou vini anpil, m pa janm vini. Li pa t bon, m pa renmen l. Oh. Oh, e konsa, e konsa pou moun fè vre, monchè? M pa renmen l, monchè. E konsa pou moun fè? E fanm nan pou vini? Gason, l pa bezwen. Gen gason, gason, Ey, ou pa wè yo pa konnen, gason tout tan yo voye anvan fi a, gen lè yo pa menm fè fi a voye. Wi, wi, epi depi yon jou ou fè m voye anpil, ki mele m si ou pa voye? Kòman sa? Wi, e mwen menm ki enpòtan paske gen pafwa. Kòman li enpòtan? Oh! Mwen, wi, egzakteman, mwen menm. Fè bak, posib. Mwen menm, paske gen gason depi lè yo plimen, yo voye anpil fwa, fanm nan pa janm vini. Epi, epi, epi. Sa fanm nan ap fè? Tèt chaje. Ou ap byen pale wi, egzakteman. Kòman sa, ey, tande Blouna di. M pa konprann, ah non, non, m pa konprann. Sa vle di jou sa a, ou te kontan? Oh, egzakteman. Non. Èske ou panse chak fwa yon gason fè bagay avèk yon fanm, li toutan fè fanm nan voye? Non, li pa toutan, li pa toutan. Ebyen, ki menm si ou pa voye. Oh, oh. Ay, depi ou voye, gason, ou pa bezwen konn gason an. Si gason an vini, si li pa vini. Non, paske gen gason depi lè li vini anvan, li difisil pou li fè fanm nan vini ankò. Difisil anpil. E fanm nan pou voye anvan, apre sa pou gason voye, monchè. Bon, bon, ah. Mesye, nou tande jan Blouna ap kole kò l pou medam yo la, nou wè? E pa kesyon pou medam, e verite. Verite rete verite. Ok, ok, ok. Mezanmi, ou menm ki Etazini ki bezwen yon bon lisans CDL pou kondi truck pou fè anpil lajan, kontakte Louko. Kontakte Louko nan nimewo sa. 561 785 42 76. 561 785 42 76. Men nimewo a ekri anba live la. Rele Louko kounya nan kèlkeswa eta ou ye nan Etazini an, pou ka fè lisans CDL ou, pou ka fè lisans CDL ou pou al kondi truck pou al fè anpil money. Yes, Louko, se ou l ye, se pa yo. Ok? Depi ou rele di se Valiby ki voye w, l ap ba w, l ap fè rabè pou ou. Men wè medam yo ap di sa l di a se sa. Wi cheri egzakteman. Kiyès k ap di sa? Paske gen gason, gen gason yo sèl panse a tèt li. Depi lè yo voye, yo al dòmi. Fanm nan li mèt. M konn fè sa, m konn fè sa defwa wi. M konn fè sa. M pa pale, m pa site non moun non. Wi, men m konn fè sa tou, m konn fè l tou. M pa site non moun non frè m. Men defwa, ban m di w, defwa gen de kraze, defwa gen de kraze nou fin fè, e dòmi m wè l ye menm. Wi, wi. Ebyen, a epi ou voye, epi fanm nan pa voye, ebyen, yon jou li bezwen remèt mal la monchè. Oh. Mezanmi. Douna, ou pa pale pòtigè? Kòman sa, m pale pòtigè, mezanmi, depi lè nou pale pòtigè, m ap reponn nou an pòtigè, mezanmi. Mezanmi, oh. Blouna ou renmen fè bagay. Kòman l pa renmen fè bagay la? Ki moun ki pa renmen fè bagay? Se timoun ki pa renmen fè bagay, mezanmi, paske yo pa ko fè l. Timoun ki pa gen laj pou bagay sa. Wi, timoun piti ki gen 5, 6. Valiby Blouna je t'aime. Chay, Chania Jean Pierre, nou renmen w tou cheri, ok? Wè, sa l di la se sa vre. Kòman sa? Wi, verite, tout moun di verite, verite monchè. Kiyès ki moutre w pale kreyòl, mezanmi? Men Valiby. E mwen k moutre l pale kreyòl. Premye fwa m vin nan live la, cheri. Ok, m ap di w yon lòt bagay kounya. Se mwen k moutre l pale kreyòl, ok? M ap di w yon lòt bagay kounya. Nou menm moun ki fèk antre nan paj la ki poko konnen kiyès ki moutre m pale kreyòl, gen video ki nou pale de sa. Men lè nou pral tande, tande video a byen pou nou konprann sa m di. Ok, m konnen gen kèk fwa m pa ka pale byen paske kreyòl la e pa lang pa m nan. Pafwa m pral pale l mal. Men nou sipoze konprann byen sa m di a, m toujou di depi lè m vin Chili m pa t konn pale lang. Sèl pòtigè m konn pale. Epi m konprann espanyòl men m pa ka pale espanyòl. Se lè m vin Chili 20, kòman? 2 septanm 2019, depi lè sa m kòmanse aprann kreyòl nan men Valiby. Mwen pa janm di m te gen zanmi ayisyen nan Brezil paske kote m soti, m kwè ayisyen la, ayisyen la yo ka di Nòdès, Natal pa gen ayisyen. Si gen ayisyen Nòdès m kwè Bahia, men nan lòt kote pa gen. Epi, te gen yon moun ki t ap t ap di li pa kwè se Valiby ki moutre pale kreyòl, sesi, sesi, sela. Non, bon m di w, lè moun yo di yo pa kwè, pa okipe yo, bay vag. Non, tande, non, tande. Men gen lòt moun ki fè kòmantè anba, yo di konsa, Wi, se verite, pa Valiby ki moutre l pale kreyòl. M tande li di nan yon video, bagay m pa janm fè, li di konsa, li te pase kèk ane Kolonbi, m pa janm pase kèk ane Kolonbi, m pase yon mwa Kolonbi avèk Valiby. Lè n ap vin, lè n ap sot, lè n ap sot Chili pou n, lè n ap sot Chili pou n pase plizyè peyi pou n vin Meksik la, nou pase yon mwa Kolonbi ansanm. Wi, men moun nan di m pase kèk ane Kolonbi, Gen moun ki pa konprann sa, se Kolonbi mwen aprann kreyòl. M pa janm pase ane Kolonbi, m pa janm konn Ayisyen Kolonbi. Men sa k fè moun, men sa k fè moun nan di sa. Se paske lè n t ap fè video a ou di, lè nou te Chili ou te pè pale, ou te timid pale, se lè w rive Kolonbi, nou rankontre lòt Ayisyen, kounye a ou kòmanse pale kreyòl avè yo, ou vin pa timid ankò. Wi, se sa m di. Men moun nan pa konprann sa w te di a. Li panse ou di se lè w rive Kolonbi w aprann pale. Ou konprann sa m di w la? Men moun nan tèlman bay manti, li di m pase kèk ane Kolonbi. Mezanmi! Ey, bon, e pa anyen ankò. Gen anpil k ap kite kòmantè anba video yo. W ap balanse telefòn la twòp. Gen anpil moun k ap kite kòmantè anba video k ap di, ey, Valiby, m te wè Blouna Petyonvil avè w deja wi. Wi, apre sa yo pral fè m vin, yo pral fè moun vin joure m la wi. Y ap joure menm jan avèk, menm, Dibango. Y ap joure menm jan avèk moun TikTok wi, ou pa t ap di la. Wi, yo pral vin joure menm jan Dibango. Blouna, lè Blouna vin Chili, lè m ap pale kreyòl. M pa menm konnen sa misye ap di. Blouna toujou ap mande m, sa w ap di la, m pa konprann non. Li te ka joure manman m sa, pi vye bagay ki gen nan vi la, m pa janm konprann. Moun kòmsi, moun ki kwè ke se mwen ki moun k pale kreyòl yo, se moun kòmsi zanmi m te gen Chili yo, konprann? 3 zanmi sèlman, 3. Se li rele Ruth, li rele Berthony, Top Regi, Don Velo. Don Velo, wi. E moun sa yo. Avèk frè Jeffo. Wi, frè Jeffo. Epi Koko, epi Roman, Rome. Rome, Koko. Nèg ki ret anfas lakay yo tou. E yo ka konnen. Pa gen plis ke 10 non, menm, menm, menm. Pa gen plis ke 10 moun ki te rekonèt Blouna. Sèl moun ki rekonèt ou, e se lè m te konn ale nan mache, nan makèt avè w, gen Ayisyen ki wè w. K ap joure m. Yo konn joure, y ap di, men poukisa, poukisa Ayisyen sa ret avèk vye fanm blanch sa, vye fanm blan. Vye fanm blanch byen bèl, mezanmi, gad yon tenten. Non, ou konnen konsa. Pase, non, tande Blouna, ou konn sa. E sa k fè ou konn defwa ou konn vle joure, m di non pa joure, kite yo. Pase sa e mantalite pa yo, mwen menm m son nèg. Sa pa mantalite non, frè m. Non, tande, tande. Sa maladi. Non, tande. Pa mantalite ou pa konn moun k ap joure moun, e pa mantalite. Tande. Se mank de respè. Tande, m konnen, e pa, tande, m ok, m dakò se mank de respè, men fò w konn sa tou. Pase, ban m di w bagay. Kote m soti ak kote w soti a e diferan. Moun yo pa wè relasyon menm jan. Fò w konprann sa m di w lan. E pa kesyon sa non. Ou tande, ban m di w, moun yo pa wè relasyon menm jan. Ebyen, ebyen, jan w pale la, se tankou yon bagay ki nou grandi konsa, nou sipoze toujou rete ladann. Se konsa yo wè l. Ou pa wè m konn soti a, m konn soti. Ala Bondye, gade yon pwoblèm Jezi papa gen nan syèl. E sa k fè m konn soti avè w, gen moun k ap joure, yo di, ey, sa w fè vye blan sa, ou pa t ka fout pran ayisyèn? Konprann? Kety Cadet, mèsi pou 5 etwal la. Mèsi. Konprann? Men gon bagay m vle moun yo konprann. Se pa renmen m pa renmen ayisyèn. Manman pitit mwen se ayisyèn. M pase plizyè mennaj ayisyèn. Se pa renmen m pa renmen ayisyèn. Nou konprann sa m di nou an? Eksperyans. Mama la ok chéri. Nou konprann sa m di nou an? Tudo bem, graças a Deus. E você? Kòmsi. Ebyen ok, m ap vini Miami pou ou chéri. Ok, nan lanmou pa gon kesyon de moun nan se chinwaz, se brezilyèn, se chilyèn, se ayisyèn pou pa ret avè l. Jis ou ka jwenn yon moun ou renmen kèlkeswa nasyonalite l, ou renmen avè l. Men sa pa yon pwoblèm pou gen kritik nan sa. Nou konprann sa m di nou an? Men depi lè moun ap di sa m soti nan lari a byen bèl pou yo joure m vye fanm. Sa pa gade m. Non, tande m soti byen bèl, m pa gade m si yo ap joure m vye fanm. Non, e sa m di w, sa k fè dèfwa nou konn soti, gen moun, lè pa kounya non, bagay lontan. Lè w fèk vin Chili, bagay sa yo. E paske kounya la yo konnen moun nan pale kreyòl depi lè yo. Non, paske kounya, dèfwa m konn soti avè w gen moun k ap joure, ou konn sa m di w la, y ap gade m a move jan, y ap gade w a move jan, ou ap mande m kisa yo di, m pa vle di w sa yo di, ou sonje? Yo konn ap di m. Wi, ou sanwont. Non, m konn di. Ou sanwont ou ye. Non, e pa sanwont. M konn di, m di a sa pa anyen. Jis m pa vle w, jis m pa vle w konprann. Wi, paske ou sanwont depi lè moun ap joure madanm ou pa menm di anyen ou rete bouch fèmen. Non, non, sa e pa joure, e pa joure, sa e pa joure. Moun nan fè, yon moun fè yon kritik, kritik pa joure, li pa. Non, e pa kritik. Depi ou di vye, e yon vye bagay ki pa sèvi, yon vye bagay ki pa bon, e yon joure li ye, monchè. Non, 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 moun nan fè yon kritik. Moun nan fè yon kritik. Ban m di w bagay, tande. Non, e pa kritik. Ebyen m pa bezwen tande. Tande, fò w tande. Fò w tande. Moun ki vle joure m nou mèt joure bouch la pou nou li ye, sa pa gade m. Fò w gen moral, ban m di w. Ke se, lè yon moun di w bagay mal, ou pa sipoze reponn. Oh, m ap toujou reponn sa m vle reponn la wi. Kòman sa? Non, ou pa sipoze reponn. Oh oh. Mwen menm, depi lè m vle reponn, m ap reponn. Sa pa gade m. Ayisyen fòkè nan tout sans. Sa e ti mantalite yo genyen. Wi, se sa. Nou konprann sa m di nou an. Se sa. Paske ban m di nou yon bagay. Ou ka fè yon relasyon ak kèlkeswa nasyon an, a nenpòt moun. Sa pral depan de lanmou ou gen pou moun nan. Ou ka rankontre nenpòt nasyon ou ret avè l. Nou konprann sa m di nou an. Men kòmsi nou pa bezwen, moun pa bezwen kritike pou sa. Bay fi a rezon, yo pa gen dwa di sa okenn. Non, kite l nan, jan li di mentalite, m pa ka rantre nan mentalite moun. Men mwen menm, m se yon moun m gen edikasyon. Mwen depi lè m di yon bagay m wè li pa bon, m pral ranje l, m pral panse, m pral reflechi pou m wè, ah sa pa bon, m ap chanje mentalite sa. Ok, m grandi ladan l, men sa pa ka rete nan tèt mwen. Se moun nan ki chanje. Men yon bagay nou pa konnen, mentalite li chanje. Kilti li chanje. E pa kesyon kilti, egzanp, sa ou aprann, sa ki bon ou te aprann lè ou nan peyi ou. Men depi ou aprann yon vye bagay, ou pa ka sipoze kite l nan tèt ou toutan. Retire l ladan, depi lè ou wè e pa yon bon bagay, retire l, voye l nan fatra. Depi lè ou rete avè l, se paske ou renmen. E moun konsa w ap mouri, ou pral mouri konsa. Mwen menm e konsa mwen ye, depi lè m fè yon bagay m wè li pa bon, m ap retire l nan tèt mwen rapid, rapid. Men chak moun panse yon jan. E pa tout moun ki panse menm jan avè m. Se tout sa pou mwen. Non, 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 n ap ba li aprè. Ah bon? Ah, sa lòt la ou t ap fè. Ye fout! Non, e ba li sa. Men moun nan fòk ou re. Fòk ou reponn, ok. Wi, gen kèk kòmantè m reponn, paske gen yon bagay diferan. Li lèd lè ou reponn moun menm jan avè l. Ou pral demoutre ke ou se menm jan avè l. Men depi lè ou wè yon vye kòmantè oubyen yon vye kritik, yon vye kritik ou pral reponn li ak edikasyon. Se ou menm moun ap, moun pral aplodi, aplaudi, bay bravo. Èske nou konprann sa m di la? Men depi lè nou desann valè egzanp moun ap joure, yon egzanp wi, yon egzanp moun ap di, gade yon vye bouzen, epi m ap di, bouzen se ou menm. E valè m ap desann wi. M ap desann valè m devan moun nan. Kòm ti vakabon ki te vin pale mal anba videyo. Wi, m pa janm desann valè m konsa, m ap toujou reponn ak edikasyon, paske lè m te anndan kay mwen, manman m ak papa m te ban m bon edikasyon. Yo te moutre m jan pou m pale a moun, menm si m pa konnen. Nou p ap janm wè m mwen menm di, ap joure moun ke m pa konnen. Nou ka wè m pa fè, m ap fè tripotay, sa pa anyen. Moun ap di moun nan lèd pase m se pa. Wi. Gade jan moun lèd. Sa pa anyen. Men pou li, m p ap janm di pou moun nan tande. Jamè. Kisa ki gade m, kisa m pral fè pou moun nan, si moun nan bèl, si moun nan lèd nan lari a, si moun nan blanch, si moun nan nwa. Depi lè m pase, depi lè m wè yon moun nan nenpòt moun, m ap di bonjou, bonswa. Nenpòt moun, si w reponn, li bon. Si w pa reponn, sa afè pa w. E konsa m grandi, m ap mouri konsa mwen menm. Wi, men non, mwen sa ke m pa, men kritik lè moun fè l, m pa okipe m de. Ki kote n ap viv Mexique? Nou Tijuana, eu tenho uma filha brasileira também. E sa k fè w wè. É sério, Mama Love? Ai, que bom, meu amor, que bom. Ou sonje semèn pase w moutre m ti vakabon k ap fè vye kòmantè anba videyo m yo, ti vakabon sal ki Chili a. M p ap lonmen non misye non, men ti vakabon ki pi sal ki konn ap fè live nan Chili a. M p ap lonmen non misye. Paske misye se yon nèg, m pa t menm konn si misye egziste sou rezo a. Se Blouna k ap moutre m kòmantè misye ap vin fè anba live mwen. L ap di, a, misye sanble yon nèg k ap fè Blouna pase mizè, k ap maltrete Blouna. Ou konprann sa m di w la? Tandike nèg la pa konnen. M se yon nèg la, mwen menm ak Blouna nou se yon moun, se lakay nou nou kouche chak jou, nou pa travay a moun, se a tèt nou n ap travay. Nou pa travay a moun, nou gen anviwon 4 a 5 mwa la, se a tèt nou n ap travay. Nou pa sòti nan lari, se leve, benyen, manje, gade fim, ret nan laptop, ret nan telefòn. Anyen ankò! Soti, chita, leve, mache, al nan plas, pran ti van, nou di w la, fè yon ti kouri, bagay sa yo, al jwe foutbòl. Nou konprann sa m di w la? Al jwe foutbòl, epi. Marie, Marie Mika, mèsi cheri, mèsi. Ou konprann sa m di w la? Epi ti vakabon an ap vin antre anba videyo nou, ap fè vye kòmantè. M p ap lonmen non misye non, men nou gentan wè de ki moun m ap pale. M p ap lonmen non, m pa t ap janm ba l bèl la, m pa t ap janm al lonmen non l la, jamè, ou konprann sa m di w la? Jan Bruna ap lage nan kreyòl la, li ka vin bliye pòtigè. Wi, moun kanpe mwen, mezanmi. Non, m pa bliye, cheri, m pa bliye. M ka melanje. M ka melanje ni nan espanyòl, ni nan pòtigè, ni nan tout ansanm kreyòl, espanyòl. Dèfwa, l konn ap pale a manman l, li kòmanse pòtigè, li tou antre kreyòl, li tou ap pale kreyòl a manman l. Sa vle di, ou konnen kreyòl m pale chak jou avè l. Men bliye l bliye, m pa ka bliye. E pa bliye l bliye non, egzanp, lè l ap pale pòtigè a manman l, li konn tou mete, li tou lage kreyòl la nan fyèl manman l biw. E manman l menm ap mande sa l ap di la, l pa konprann dèfwa. Donk tèlman kòmsi e kreyòl m pale avè l chak jou. Pase lè l pa t ko pale kreyòl, nou te konn pale espanyòl, pòtigè. Wi, epi nan lè m t ap travay. Oubyen nan Meksik nou ye, lè nou pral achte, nou pa ka achte an kreyòl, nou pa ka achte an pòtigè. Avèk sèl lè w pral achte nan makèt, nan, kòmsi nan yon boutik, ou ka pale espanyòl, ou konprann sa m di w la, men kòmsi depi e lakay nou ye, nou de k ap viv nan kay la, nou pa gen moun ap viv avè nou. Se kreyòl n ap pale chak jou. Epi gen lòt vwazen an ki ayisyen tou, depi yo vin rele Bruna, e sou kreyòl yo vin sou mwen. Ou konprann? Epi gen anpil blan ki panse Bruna se ayisyèn. Yo toutan ap mande yo. Ou se ayisyèn ou ye? Toutan y ap mande l si ayisyèn li ye. Paske depi, kòmsi yo, nan peyi sa a, Meksik, yo toujou panse tout moun nwa se ayisyen. Yo tou, yo konnen m se ayisyen. Nou konprann sa m di nou an? Men akoz m a Bruna n ap pale lòt lang lè nou nan mache, lè n al achte, yo tout ap poze Bruna kesyon. Yo di Bruna, ou pale ayisyen? Yo pa konn lang kreyòl la non. Yo di Bruna, ou pale ayisyen? E sa yo toujou di Bruna wi. Lè konsa mwen m ap ri. M di Bruna, sa k pale ayisyen an? Non, m poko gen pitit, m te gen yon men li mouri. Nou konprann sa m di nou an? Dèfwa m kontan, paske gen moun yo di, mezanmi, jan m tande bagay sa, jan bagay sa difisil, kijan w fè pale l? Yo tout ap di Bruna sa. Wilton, eu te amo também, meu amor, obrigada. Mezanmi wi, moun Kanperen mwen ye, m di sa plizyè fwa. Mwen se moun Kanperen, moun Okay, Kanperen natif natal, mezanmi, m di sa toutan. Ok, mèsi pou moun sa ki te fè kòmantè la, mande moun kote m ye, moun Kanperen, dakò? Mèsi. Patricia, Bruna, I love you. Mèsi chérie, I love you too. Gen, yo poze lòt kesyon, veye kesyon, veye kesyon moun ap poze yo. Kot kesyon, m ap gade, m ap gade kesyon. Ou menm ki Etazini ki bezwen yon bon lisans CDL. Bruna pale kreyòl pi byen ke Yoli. Mèsi, mèsi a moun sa, mèsi. Ou ta souse sirèt patnè, m pa nan bagay ou konnen an non men. E ou menm ki Etazini ki bezwen yon bon lisans CDL pou kondwi truck pa neglije kontakte Louko. Rele Louko nan nimewo sa a, 561 785 42 76. Nan kèlkeswa eta ou ye a, rele Louko pou al fè lisans CDL ou, pou al kondwi truck pou fè anpil lajan. E apre sa wa di Valiby mèsi. Epi depi ou rele Louko di l se Valiby ki voye w l ap fè rabè pou ou, w ap jwenn lisans ou rapid rapid. Ok? Nan ki peyi nou ye? Ah, nou li sa ansanm. Mezanmi. Nou nan Mexique, Mexique nou ye, mezanmi. A bon di Mestik, Blonda? Ki ban m di Mestik? Sa w di la? M pa ayisyen. Kòman? Ayisyen ki di Mestik toujou. Ki ayisyen ki di Mestik la? Epi ayisyen fou ki nan lari a, yo toujou ap di Mestik, Mestik. E pa Mestik. Mexique. Mexique. Oh, m konn di pi byen pase w, monchè. Ah wi. Oh, Mestik, Mexique. Rele Louko kounya la, rele Louko kounya la nan nimewo sa a, 561 785 42 76. Live nou bèl, Gaspard. Gaspard? Gaspard? Gaspard. Gaspard. Mèsi cheri, mèsi anpil. E sèl pwoblèm Blonde genyen mezanmi m ap fè nou konnen sa. M pa konn di non. Paske tout non ayisyen se an fransè yo ye. Ok, Blonde toujou gen difikilte pou l li non yo. Nou konprann sa m di nou an? Mèsi François Alande, mèsi cheri, dakò nou pa okipe moun k ap bay, ok dakò cheri. E Janica Pierre, mèsi cheri, se yon moun konsa m ye, m se yon moun saj, e konsa m ye, m se yon moun konsa, e konsa m fèt. Ok Vanel Pierre Louis zanmi pa nou. E wi, jan nou wè m di nou an, ki kote nan Kanperen? Mezanmi m p ap di ki kote, m pa renmen di ki kote m soti nan Kanperen, non non. Nan Kafou. Nan Kafou. Ou konn Ayiti, ou konn Kanperen, w ap di nan Kafou. Ki, nan Kafou ki bò, hein? Nan Kafou. Hein? Bò lekòl. Bò lekòl pastè a, pastè a. Ki pastè? Ah, m bliye non pastè a. Ey, gon lekòl pastè bò lakay la vre, Bruna? Non, pa, non, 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 non. Bò lekòl pastè a. Kòm m pa konn di w non. Kote yo vann pwason. Ey, ah bon, yo pa konn vann pwason nan zòn kote m ye a. Vann pwason e nan mache oubyen nan makèt. Ou bay manti la. Ou bay manti. Ok, ou bay manti la. M kenbe w la. Ey, m pral wè si nou kite si nou kite like nan live wi. Ey, nou gen lòt bagay pou n pale wi. Nou gen lòt bagay pou n pale. Mwen gen 1476, 67 moun. 67 moun. Nou gen lòt bagay pou n pale. Ah, ok, nou kite like. Mèsi anpil. Kite like pou nou mezanmi. Valiby.